Bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl Gervin Sam nan. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. But avan m kòmanse videyo a, m ap pran ti tan pou m remèsye tout moun ki abòne yo. E m ap mande nou please kontinye abòne sou chanèl la pou nou ka rive a 1000 abòne pandan ane sa, ok? Silvouplè, nou p ap regrèt. E m pwomèt nou, mwen menm avèk Sam n ap fè tout sa n kapab pou nou kapab pote de bèl videyo. Jodi a se yon ti istwa, se yon ti story time ke l ye, ok? Se yon istwa ki te rive m, se yon bagay ki te rive m lè m te nan laj adolesant mwen. Ok. Mwen te gen 2 zanmi m. Gen youn ladan yo ki te prèske fanmi m, gen youn ladan ki konplètman zanmi m. Te gen yon jenòm, jenòm nan se te fanmi youn nan zanmi m yo, epi lòt lan li te swadizan zanmi l. Ok. Men jenòm sa te konn ap koze ansanm avè m. Istwa, avan tou, story sa ke m pote pou nou an, se yon bagay, se yon fason pou m esplike nou ke nou dwe mete tèt nou an plas, nou dwe fè atansyon, se pa tout moun pou fè konfyans, ki swadizan zanmi w pou fè konfyans, fòk ou pridan, ok? Paske gen fake zanmi tou. Epi, M zanmi a ti dam nan, sa k prèske fanmi m nan, m konn sòti ansanm avè l. Epi jenòm nan t ap koze avè m, men lòt zanmi m nan, m pa konn si n ap konprann non. Lòt zanmi m nan, lòt zanmi m nan kote jenòm nan te fanmi l lan, li konn ap rapòte m, l ap di m men sa jenòm nan di m, bagay sa yo, jenòm nan ap koze avè m, bagay sa yo. Men tout sa jenòm nan rakonte m, sa k te prèske fanmi m nan, m toujou ap di l, men sa entèl di m, men sa entèl di m. E lè konsa li menm l ap di, oh, pa okipe entèl, pa okipe entèl, pa sesi, pa sela. Tout sa entèl di m, m toujou di l sa li menm. M toujou di l sa, m toujou rakonte l tout bagay. Ok? Epi nan mwen menm, pou mwen menm, mwen pa janm konnen. Mwen pa janm konnen si l te gon lyezon ansanm a jenòm nan. Tandike li te renmen a jenòm nan, genlè tout lè jenòm nan t ap koze avè m, li genlè t ap koze avè l tou, oubyen l te gentan ansanm avè l, m pa konnen. Kounye a la, men tout sa l rakonte m, tout sa jenòm nan rakonte m, m rakonte l. Lè konsa l ap di, pa okipe entèl bagay sa yo, l ap ban m konsèy. Epoutan, nèg lan se nèg li, nèg lan se nèg li. Epi, kijan ke m pral fè dekouvri? Se lè li vin ansent, li vin ansent. Lè m tande pou kiyès l ansent, pou jenòm nan l ansent. Pou jenòm nan. L ansent pou jenòm nan. Jenòm ki t ap koze avè m, m te konn ap rakonte l tout bagay lan, li menm li pa t janm di m anyen. Li te gen afè l an sekrè l t ap jere. Pou jenòm nan l ansent. Nou tande? Pou jenòm nan. So, erezman pou mwen, tèt mwen pa t fèb. Tèt mwen pa t fèb. Donk, an bon kreyòl, jenòm nan te bezwen fè yon dekabès. Swa l te bezwen fè yon dekabès, oubyen l te bezwen pwofite de mwen. Mwen menm ki entèlijan, mwen menm tèt mwen an plas. So, m pa pran nan kou yo a. Ok? M pa pran nan kou yo a. Epi, li te tou vin ret ansanm a jenòm nan, yo vin marye, bagay sa yo. So, m p ap di plis. Donk, se te sa. Donk, se yon fason pou m esplike nou. Menm ke w jèn, menm, je m'excuse, menm ke w jèn, se vre, se pa, fòk ou mete tèt ou an plas. Ok, fòk ou mete tèt ou an plas. Se pa tout sa yon moun ap rakonte w pou kwè ladann, ni fòk ou fè pridan, se pa tout amitye ki reyèl, ok. Donk, m te kontan pote ti istwa sa pou nou. Donk, n ap wè nan yon pwochen videyo. Bye! Epi, pa bliye abòne, peze ti klòch notifikasyon lè w fin abòne. Peze ti klòch notifikasyon an pou chak nouvo videyo pou n lage, pou telefòn nou sone bling pou YouTube di Kevin Sam poste yon nouvo videyo, ok. Like videyo a pou YouTube ka wè ke w apresye videyo a. Desann anba, kòmante epi pataje pou plis videyo. Donk, n ap wè nan yon pwochen videyo. Bye!